Ou wè, m te ka toujou rele on moun tankou lè m ap pale de ou la, men m p ap fè sa ankò. Ou konn pou ki rezon? Mwen gen plis ke on mwa depi m ap fè sa, depi m kòmanse. E m pa kwè si m pale de on moun la, m oblije te rele l pou m di men m pral pale de ou. Kounye a pou imajine w, Pendenden rele la a, oubyen m te rele Pendenden li te pase nan cho a, epi li pale de Loudji jouska maten an, Loudji pa janm rele m pou l di m oubyen pa ekri m pou l di m, Yo, Pendenden te di yon bagay sou mwen menn. Blag misye ap fè wi menn oubyen monchè men kisa bagay la ye. Kounye a m pral rele w? Non m p ap rele w. Men kisa Pendenden di? Pendenden di Loudji Promo se yonn nan pwomotè ki gen yon sponsò nan men l ki se Le Bigot Resto. Li pa dakò pyès moun apwoche sponsè a. Depi w apwoche sponsè sa a, Loudji ka manje w. Li di w biznis lan pa biznis Loudji, men Loudji pa dakò pou moun jwenn sponsò nan men Le Bigot. Men 3 jou aprè, Loudji pa janm ekri m. Sa vle di, se sa m ap di. Nan pa bay sa k ap fèt nan kominote nou valè, epi gen bagay k ap di sou nou, epi tan ap pase, tan ap pase, tan ap pase, nou pa defann tèt nou, epi nou pase pou koupab la vre. Nou pase pou mechan vre, nou pase pou bouwo a vre. Bon, ki sa l te ye? Sa vle di m ap fè yon show live ki clean konsa, ki gon bon son, ki gen bèl imaj, epi pyès nan nou pa ladann, osinon pyès nan nou menm lè l fin pase pa gade l. Humm. But men kounye a lè yo di yon bagay sou nou, e 8 moun, 10 moun, 1000 konbyen moun ki gade l yo, Epi yo tou konnen sa de ou. Ou pral di lè yo wè w yo pran w mal. But sa Pendenden di a gon moun ki ka annik wè Loudji Promo epi l di kèt se pa bon nèg la menn. Paske w pa vin defann ou. Konprann? Ou ka bay ou ka bay Pendenden repons lan, ou ka vin defann ou, men se pa mwen menm ki pral rele w ki pral di w monchè men sa Pendenden te di sou non. Se swa w gon moun k ap tande pou ou, k ap gade pou ou, oubyen w fè efò a pou w te la. Ok? Paske mwen m toujou wè nou anba konpa events yo. M toujou wè nou nan anba Wilfrid yo. Sa di se pou Wilfrid yo, se pou Guy Wewe yo, se pou Chokarel yo, e lè nan sa nou gen tan. Enben bravo. Bravo. Konprann? Men se menm jan tou, si m antre nan menm lojik nou an, nou ka fè yon aktivite tou, epi m pa pataje l, m pa gade l, m inyore l. Men m p ap antre nan sa. Se m ap pale l, m ap pale l jous nou konprann pou nou kanpe dèyè sa. Menm si m pa la ankò, m pa anvi fè l, fòk yonn nan nou ka fè l tou. Non, sa pa enterese nou. Ah, yon bagay ka fèt nan vil Gonayiv. Ah, ah, pa menm gen materyèl menm. Ah, monchè. Ah, anmède moun.